Konnya la m pral tonbe Spèm nan, mete l nan bokal. Spèm nan, èske l bon pou po vre? Spèm nan, èske l bon pou po, wi ou non? Wi, gon pa de vérité. Ok. Pou moun pa chita al pede pran, Non, n ap lage kòlèt doktè a tou, wi. Pou konnen ke li pral retire tach, Doktè Justafor, mèsi. li pral retire bouton, et cetera. Bagay ka fè, bagay ka fè nou pa ka mache nan lari a, wi, doktè. Pidji, kite doktè pale, li 7 è, nou pral fini. Y ap lage kòlèt li. E Farah, ou sonje ou te vini nan klinik la, nou te fè yon PRP. Lè nou fin, nou poko fè PRP an, men lè w fè PRP pou yon moun, ou wè l fè figi l rèd, bagay la kole nan figi l. M ap fè l soon. Donk, li fè yon sòt d'exfoliation. Lè w wè w fin kite l, ou kite l nan figi an, apre sa, ou kite sperm lan? Wi, ou retire l. Le fait que l fè po an rèd, l ap, li kole sou po an, lè w pral retire l, l ap soti a un peu cellules mortes. Oh, nou pral vann sperm. Vande fo sperm! Bagay sa doktè a di a, bagay nou pa ka mache nan lari a la, wi. Pou bwè a, doktè, pou bwè a. Doktè a, men nitrisyonis la pral di nou sa k nan sperm nan. Pou bwè a, pou bwè a. Sa k nan sperm nan. Hervé Michel. Nou pa, m pa konn si nou tande, yo konn di ke lè yon fi bwè sperm lan, l ap gen tandans pou l gwosi. Nou konn tande sa. Wi. Li gen sans, non, li gen sans paske, ekout, li gen sans paske non sèlman apa de, li gen anpil eleman ki pèmèt ke ou gwosi an. Li patikilyèman gen pwoteyin ladan l e li gen sik ladan l. Dezyèm bagay, se ke, egzakteman. Donk, se sa k fè li aji sou po pi byen paske li gen sik ladan l. Lòt bagay ki genyen, lòt bagay ki genyen, se ke spèm lan, li genyen, spèm lan, li genyen antioksidan ladan l tou. Donk, sa vle di kapasite yon moun genyen pou rete jèn nan, ki se antioksidan yo, se sa k fè tou w ap wè ke moun ki fè sèks anpil, nou pa pral rantre nan detay seksyèl kòmsi èske w jete, èske w bwè, èske sesi, èske sela, men w ap wè ke se de moun ou ka wè vrèman ke yo gen pi bèl po, yo gen yon, Yo kenbe yon jenès. Non, n ap gade po w, doktè. Non, non, non. Non, non, mais moi je n'ai pas une belle peau. M ap felisite, m ap felisite, m ap felisite Farah pou po li. Mwen travay, wi, doktè. Farah anba live la, pou di salye w. Ya, donk sa vle di fòk nou pa inyore kote sa yo. Se vre ke nou konnen sijè ki an rapò a sèks nan sosyete yo tabou, men Trè tabou. Sa rete lontan. Se reyalite. Kounye a, e te lontan, kounye a e ekip li ye. Li pa tabou, lekip. Alò, Piti, an 30 segond, Bon Market, kòman yon moun ka fè kòmand? An 30 segond, www.bonmarket.com, w ap monte sou li, w ap jwenn tout detay yo nèt. Epi aprè, si w bezwen plis enfòmasyon, ou ka fè 32 03 55 55, 32 10 55 55, epi bon. Y ap vin livre moun yo. Lakay ou san pwoblèm. Kèlkeswa lè li ye. Kòmsi yon moun ki laba, pa egzanp, James di nan laba, li New York, li gen yon moun lan, li fè yon ti makèt pou li. Lan li monte, li peye, menm kote a mwen menm jwenn email la ki di ke kòb mwen al sou kanè m, epi sa w tande a m pot manje ba ou san pwoblèm. Men Pidji, se online sèlman ou kapab achte kote ke avèk yon kat de kredi? Non, ou kab vin kote m, ou ka vin kote m, epi bon, ou di m ki pano w ap pran, epi ou peye a taux du jour, paske gon bagay konsa. Wi, oubyen. Ou peye a taux du jour, epi menm kote a ou parèt, epi w ap jwenn, e mwen w ap jwenn wi. Li peye w dirèkteman? Wi, w ap peye m, m ap peye m mwen menm. Ok, ok, epi w livre m li lakay mwen. M ap fè tout bagay pou ou nèt. Bon bagay. E si w vle pou m vin livre lakay ou tou, m ap vin livre lakay ou san pwoblèm. Bon makèt, bon bagay. Bon bagay. Nimewo de telefòn. Doktè Michel Etania Pierre, Doktè Auguste, ann raple nimewo kontak yo. Byen ke m wè Peterson anpeche nou pale. Mwen menm pa.